pou m koupe. Frekan m koupe. Pa 26 lavi. Frekan m koupe wi. Oh, emèdan. Kiyès ou konnen m ap vin rele la ankò? Kiyès m ap vin rele la? Kiyès m ap vin rele la? Wè sa moun yo fè. Ou wè sa yo fè? Ou wè kisa yo fè? Ou wè yon imaj yo met nan figi nou la? Hein? Ou wè yon imaj yo vin met nan figi nou pou yo ka ba nou dosye? Oh! Ya mwen menm, mwen bagay ki banm plis pwoblèm, m pa gen lòt pwoblèm non. Kijan fè kounye a pou lapolis ap di se nan fèt, se nan sesi, pat gen fèt la. La, la son, ou konprann, son enpas li ye. Konprann men kay pitit mwen, mwen jan m retounen pran lapawòl la la, mwen menm son sèl bagay mwen konnen, se dènye mo ke mwen m ap di ansanm avèk lapolis. Inisyèlman mwen menm, pitit mwen pat malad, pitit mwen pat gen anyen. Konprann, kounye a pou mwen, pou m fè 5 viktim, 3 mò, 2 ospitalize. Mwen menm sa m bezwen, mwen menm m pa bezwen lòt bagay. Inisyèlman, fòk Leta ayisyen konn kijan pou yo manevre avèk dwòn yo a, konprann, kont moun ki èlmi yo, paske nou menm, kote nou ye la, konprann, n ap viv nan katye popilè, men nou oblije viv paske se konsa. Pa gen lòt kote nou ka ale. Pa gen yon zòn ki safe. Prèske tout peyi a, konprann, konprann se pwoblèm. Mwen menm kounye a, mwen menm sa m bezwen, se jistis menm mwen bezwen mwen menm. M bezwen jistis pou 5 ti pitit.